Bonsoir, bonsoir. Yon gwo kout chapo pou ou menm zanmi. Nou pwofite remèsye w pou atansyon ansanm avèk fidelite w nan konpayi sa a, ki se meyè konpayi rechaj entènasyonal ki genyen pou le moman, ki se Easy Top Up. Jodi a nou vin montre w kòman ke ou menm ou kapab anrejistre yon katon kredi ou debi oubyen yon tarjeta de crédito ou sou sistèm nan oubyen sou kote ke w ap gen posiblite pou ke ou menm ou achte ansanm avèk li san ke ou pa kontakte ni yon ajan, ni yon master ajan pou ke ou menm ou kapab rechaje kont ou an. Kijan w fè sa? Ou prale nan motè de rechèch nan, w ap ekri EAZ, li tou make la, topup.com. Ou antre. Lè ou fin antre, l ap vin make konsa. L ap vin parèt konsa. W ap sèlman klike anlè a. Ou prale kote ki make login nan. W ap mete username ou ansanm avèk password ou pou ke ou menm ou kapab rantre. Li ap mache, n ap fè yon ti tann pou kapab rantre dirèkteman sou kont ou an. Ya, imedyatman ou fin rive la, ou prale nan 3 ti ba sa yo ki adwat lan. Ou klike, w ap dirije w nan kote ki make pwofil la. Ou klike sou li. Imedyatman ou fin klike sou li konsa, li vin ba ou tout enfòmasyon ki gen rapò ansanm avèk ou, ou menm dirèkteman. Ou prale kote ki make My Cards. Ou klike sou li. La, li vin ba ou tout kote pou mete tout enfòmasyon ki sou kat ou an. Kat de kredi oubyen kat de debi entènasyonal ke ou genyen. Kote ki make card holder name nan, se non ki sou kat de kredi an oubyen kat debi a. Pa egzanp, ban m mete Evens Jean. Anba, m mete nimewo kat mwen an. M kapab di ki se 41 20 45 67 89 07. M desann pi ba, yo mande m dat ekspirasyon an. Dat ekspirasyon an ki se 09 2025. CV kòd lan ki se yon kòd ki gen 3 chif ki nan do kat la an jeneral. Jeneralman, kòd sa a se nan do kat la li ye. Se yon kòd sekrè, se yon kòd ki trè trè enpòtan. Se yon kòd ke ou menm ou pa kominike l ansanm avèk yon moun. Si se pa yon moun ou gen anpil konfyans, anpil respè, oubyen yon moun ke ou konnen ki p ap vyole konfyans ou. Egzanp la, ya, sa se kòd la. Ou vini kote ki make country an, w ap chwazi United States. States, w ap mete FL. Address, ou mete NA, ki se no aplica. City, tampoco, mete NA, no aplica. Zip code, w ap toujou mete 33330. Apre kwa, ou fè add. La konsa li make invalid card number. Poukisa l make sa? Se paske nimewo kat m te mete a, se pa yon nimewo kat ki egziste tout bon vre. Se sa k fè ke w wè l make invalid card number. Men si se te yon kat ki te egziste tout bon vre, li t ap sèlman make ke li valide. Oubyen ke li rantre avèk siksè. Apre l fin rantre avèk siksè, anba sa a ki make list of cards, ou t ap wè tout lis kat ke ou menm ou te deja genyen an. Imedyatman ke ou fin wè l konsa, ou konnen tou senpleman kat sa a li menm li deja anrejistre sou sistèm nan. Men, kote ki make stati an, lè kat la fin anrejistre sou paj ou a oubyen sou sistèm nan, l ap make pending, ki siyifi ke li pendiente. Lòske li menm li pendiente konsa, li sèlman rete pou kominike ansanm avèk nou, pou voye de enfòmasyon ke n ap genyen pou n mande w, e enfòmasyon sa yo n ap gen pou n pase yo bay bank ki responsab la pou ke li menm li ka valide kat ou an. Epi la konsa, kote ki make stati a pral make verify, lè kat la li menm li fin verifye. Mèsi anpil! Nou ba w randevou pou yon pwochen videyo.